Project management li baze sou twa bagay. Premyèman, se objektif la, objektif ou gen pou atenn nan. Dezyèmman, nan tan ou gen pou atenn li an. Epi ki bidjè ou gen pou sa, ki resous w ap itilize. E nou di nan tan lè y ap fikse a, fòk ou toujou planifye pou enprevi. Se sa. Donk, si pa egzanp, ou panse travay la ka fèt nan 4 jou, fòk ou mete yon 3 a 4 jou sou li, etsetera. Se pou gon maj de manèv si o ka ou yon bagay ta pase mal. Bien sûr, bien sûr. Paske time nan pa mache pou kò l, li mache a bidjè a tou. E se kòmsi si n ap fè yon echèl, se tan an, se kòb la, se objektif la. Paske si n di nou gon tan, e nou konnen ke tan se lajan, se nan sans sa m te vin konprann li, nan ki sans, ok, n ap fè yon ti pwojè, yon ti pwojè ki sipoze bout sou 10 jou. Men chak jou sa yo, gon aktivite ki pou fèt, gon bagay ki pou fèt pou lè 10 jou a rive pou n bay pwojè a. Men chak jou sa yo, w ap fè yon aktivite. Men si kounye a yon bagay rive, yon maj rive, ann di, yon bagay ki sipoze pran yon jou, pran 2 jou, ann di si se moun ou t ap peye pou travay pou yon jou, yo travay pou 2 jou. Donk 2 jou a ou sipoze peye yo. Ou pa peye yo pou yon jou kounye a, ou peye yo pou 2 jou. Kòb la ogmante. Donk chak lè tan an alonje, kòb la ap alonje tou. W ap fè plis depans. E w ap fè plis depans, e lè sa w ap bay pwojè a nan plis tan ke previ. Donk se pou sa ke twa bagay sa yo toujou mache ansanm. Se tan an, ou gen yon limit pou bay yon bagay, e nan limit tan sa yo, chak bagay koute yon bagay, chak aktivite koute yon kòb. E lè l koute yon kòb la, se pou w ka atenn objektif ou. Se pou sa fò w pran aspè tan an ki trè o serye, ki trè enpòtan pou nou nan aspè pwojè. Paske tan an, se pa just gade l, ok, a, li ap pran 2 jou, l ap pran 3 jou. Men lè l pran 2 jou, lè l pran 3 jou a, li koute plis kòb. Donk, li gen yon kou. Se pou sa, kòmsi, mwen gade gen pwojè an Ayiti, lè yo ba w yon pwojè, fò w ka respekte kòb la. Kòmsi yo ba w yon kòb, yo di w, ok, men pwojè a. Tankou si m gen ide lanse, m di ok, m pral fè yon pwojè, paske m pral fè pwojè pou moun, yo ban m yon kòb. Yo di men kòb la. Yo di men kòb la pou ka fè pwojè a. Men lè m gade m wè m pa ka bay pwojè a, paske li koute m plis tan. Men plis tan sa yo, kòb yo te ban m lan, li pa ase ankò. Donk m ap bezwen plis kòb toujou. Donk se nan sans sa ke si ok, si ou yon pwojè w ap fè sou 10 jou, fò w konnen ke ou ka respekte 10 jou sa yo. Paske 10 jou sa yo koute w yon kòb. Si l 12 jou, 15 jou, menm kòb la pa la ankò. L ap vin plis kòb toujou. Konsa tou l ka vin mwens, men le plis ke posib, l ap plis kòb. Donk se pou sa twa bagay sa mache ansanm. Se tan, se kou yo, epi pou ka atenn objektif ou. Donk, sa w di ke m ap soulinye, se ke ou di, pou atenn X objektif, etsetera, nan yon Y tan, gon ansanm daksyon ki mennen sa. Men pandan gen yon ansanm daksyon ki mennen sa, ou di ke li enpòtan pou idantifye aksyon sa yo epi pou gade konbyen sa ap koute. Paske, toutotan w pran plis tan pou fè sa w ap fè a, se toutotan resous yo vin plis. E nou vrèman konprann sa w ap di a. Yon egzanp m te ka pran. Si m ap kite lakay mwen, m pral nan yon espas de travay pou m travay pou kliyan an, m ap peye moto pou jou 1, m ap peye moto, m ap manje, m ap peye espas la, etsetera. Gen tout kou sa yo, etsetera, k ap pran. Donk, si nòmalman yon travay m te dwe fè pran 2, ki te dwe nòmalman te dwe pran 2 jou, m fè l pran 7 jou, malgre ke m te gentan fikse yon pri fiks ak kliyan, donk, sa se yon pwoblèm li ye pou mwen. Bien sûr. Donk, byen ke m gen dwa atenn objektif la, but m pa pwofitab. Èske se sa? Wi, se sa, paske ou te fin mande kliyan an kòb, men ou pa ka kontakte kliyan ankò pou di ke w ap bezwen plis kòb. Ou ka nan sans sa ke ou pa pwofesyonèl. Ou te mande tan kòb, se paske ou konnen ke avèk nivo bidjè sa, ou te ka bay pwojè a. Men piske li vin, ou wè li vin pran plis, la ou vin pa pwofitab paske se nan kòb pa w ou pral tire pou mete nan pwojè a kounye a. La pa pwofitab la. Se pou sa gen defwa yo konn bay de, nan bidjè, yo konn bay de sòt de, yon pousantaj de enprevi. Ok, ann kite yon 5 pousan, 2 pousan pou enprevi. An sa ka gen, sa ka depane w. Donk gen tout sa nan pwojè a. Pwojè a, li plis laj, men kòm nou nan freelancer, nou ka ale pi senp pou nou di ke fò w gen yon disiplin nan sa w fè a. Si se yon freelancer ou vle pwofesyonèl, ou vle pou aprè nan 10, 15 an ou pran serye pou ka toujou bay livrab ou a tan oubyen bay bon livrab, fò w respekte 3 nosyon sa yo. Se time nan, se bidjè a epi objektif ou atenn nan. Guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Mèsi paske w gade videyo sa, mèsi paske w bay atansyon. E pa bliye, videyo sa se yon ekstrè li ye de yon videyo konplè, yon entèvyou konplè ki te fèt, ke w ka jwenn la, oubyen la, oubyen, ah, yo, whatever, kote w klike depi w wè l, klike. Ok, and n ap kwaze nan yon pwochen videyo.